Direksyon politik opozisyon, pase nan Tèt Ansanm, rive nan FND, pase nan tout gwoup politik yo, yo tout mete ansanm pou fè konferans de près aswè a. E nan non yo tout, nan non Sektè Demokratik e Popilè a tou, òganizasyon m ladann nan, mwen felisite tout sektè nan peyi Dayiti. Paske jodi a, nan peyi Dayiti, pa gen okenn sektè ki pa pran pozisyon. E li klè ke dans les heures qui viennent, sètadi demen, 7 fevriye 2021, manda konstitisyonèl Jovenel Moïse fini. Misye gen dwa fè yon kriz kadyak si l vle. Li ka sote ponpe. Misye ka tiye tèt li si l vle. Se son afè pèsonèl. Men demen, 7 fevriye 2021, c'est la fin de son mandat constitutionnel. Et je veux m'adresser à la police, à monsieur Léon Charles, ki se lavoka ki parle. Mesye Léon Charles, tande byen, Léon Charles, ou se chèf lapolis, ou gon responsabilite pa rapò a sitwayen k ap manifeste pou egzije respè konstitisyon. E nenpòt polisye ki aksepte tonbe nan represyon, tire sou moun pandan popilasyon an ap manifeste pou fè respekte konstitisyon sa a, polisye sa a, y ap retire l nan lapolis, y ap jije l, y ap kondane l, l ap pase tout vi l nan prizon, l ap pèdi fanmi l, l ap pèdi madanm ni, l ap pèdi pitit li, e l ap regrèt sa tout vi l. Malè a yon polisye ki aksepte rantre nan represyon pou Jovenel Moïse ki gen manda l fini. Fò yon polisye pa ta entelijan anpil, fò pa ta entelijan ditou, fò ta egare nèt pou ta aksepte al fè represyon pou yon pouvwa manda l fini. Nou denonse sa k sot pase avèk Mèt Morin, atak ki fèt sou Mèt Morin, jounalis RCH 2000, atak tout lòt jounalis yo ap sibi. Nou denonse dcpj ki fè desann dè lye lakay majistra Youri Chevry, ki se ansyen majistra Pòtoprens, youn nan dirijan Sektè Demokratik e Popilè. E nou panse bagay sa yo inakseptab. E jodi a li klè, la détermination du peuple haïtien est inébranlable. Menm si gen represyon, menm si gen manèv, mobilizasyon an ap kontinye. E pandan n ap pale la, nou mande tout sitwayen, tout militan, tout moun ki nan batay pou fè respekte konstitisyon an, nan kèlkeswa kote yo ye, okipe lari a! Okipe lari a! Okipe lari a nan Pòtoprens! Okipe beton an nan Kafou! Okipe l nan Plato Santral! Okipe lari a nan Latibonit, nan Sid, nan depatman Nò, nan Nòdès, nan Nòdwès, nan Sidès! Nan tout rejyon depalman, soti Gresye, pase Leyogàn, Grangwav, Tigwav, Miragwàn, ale, okipe lari a, Taba, Petyonvil, Dèlma, okipe lari a! Paske barikad, blokaj, tout kalte, bloke wout, bagay sa yo, se bon jan zouti pou fè respekte demokrasi a. Se bon jan zouti pou fè respekte konstitisyon an. E demen, 7 fevriye 2021, apati de midi, nou mande lapolis avèk popilasyon an pou pran tout dispozisyon pou sekirize, pou kontwole enstitisyon Leta yo. Nan tout komin yo, popilasyon avèk lapolis pran kontwòl meri yo. Pran kontwòl meri yo! Paske manda Jovenel Moïse fini, majistra l te mete yo pa reprezantan anyen ankò. Delege depatmantal, vis delege depatmantal, direktè jeneral, minis, ou pa gen dwa gen machin leta nan men w demen a midi. Se pou pèp la, ansanm avèk lapolis, pran tout dispozisyon pou sekirize tout materyèl leta, paske manda Jovenel Moïse fini. E nou mande pèp ayisyen, yon lòt fwa ankò, pran responsabilite nou, desann nan lari a, mete barikad, bloke wout, koupe wout, pou nou fè respekte konstitisyon an. E se yon avoka k ap pale avè w, kwè m souple. Si w mete barikad, si w koupe yon wout, si w bloke lari a pou fè respekte konstitisyon an, ou pa komèt okenn fot penal. C'est un avocat qui le dit, paske la, fas a yon prezidan ki gen manda l fini e l deside pou l kenbe pouvwa an vyolasyon de la konstitisyon. E lè sa a, ou menm sitwayen, ou nan yon sitiyasyon de lejitim defans, ou gen dwa bloke lari a, ou gen dwa koupe wout la, ou gen dwa mete barikad, al di se Mèt André Michel ki di sa. Ou gen dwa fè sa. E aswè a, bloke peyi a, bloke tout wout yo, pou fè respekte konstitisyon an. E nou menm, nan opozisyon an, n ap pran responsabilite nou, n ap akonpaye popilasyon an, jan nou te toujou konn akonpaye. Yon lòt fwa ankò, batay la ap kontinye. Jodi a, nou wè nou gen yon bann moun k ap ban nou sipò o nivo entènasyonal. Nou gen senatè, nou gen depite, nou gen gwoup dwazimen, tout moun rekonèt manda konstitisyonèl Jovenel Moïse fini. Ankò yon fwa, Léon Charles, lagè avèti pa touye kokobe. Pa rantre nan chemen represyon sa a. Li p ap bon pou ou. Li p ap bon pou ou. Si w al tire sou pèp la k ap batay pou fè respekte konstitisyon an, li p ap bon pou ou. Y ap arete w, y ap jije w, w ap pase tout vi w nan prizon, w ap pèdi fanmi w, w ap pèdi madanm ou, w ap pèdi pitit ou, paske manda Jovenel Moïse fini. Lè manda w fini kòm prezidan, se pou w retire kò w. Se lalwa, se la konstitisyon. La bataille est lancée avec coup de force. Okipe beton an, kontinye mobilize depi aswè a menm pou fè respekte atik 134-2 konstitisyon an. E di se yon avoka ki di sa. Nenpòt sa w fè la, lalwa ba w kouvèti, konstitisyon an se li w ap defann, vous êtes en situation de légitime défense, la défense est un droit sacré. Mèt André Michel, Mèt André Michel, pou nou repete sa ke ou di, Mèt Moïse Jean Charles, Jovenel Moïse ale demen si Dye vle, kiyès k ap ranplase li? Oh, ou pa li pwopozisyon de sòti de kriz? Wi, non, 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 nou sòti, nou sòti nan dwa. Pwopozisyon de sòti de kriz. Kiyès nan dwa yo, nou gen dwa nou deside kiyès k ap ranplase demen si Dye vle. E fè m konfyans, e fè m konfyans, tout dispozisyon ap pran. A kilè dispozisyon sa ap pran? Tande, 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 tande. Wè Jovenel Moïse bezwen tiye moun. Si m bay non jij la kounye a, oubyen si m bay non moun k ap ranplase l la k ap soti nan yon lòt enstitisyon, l ap mouri menm kote a.